Jovenel Moïse. Nou di konsa, Jovenel Moïse se du passé. N ap raple tout moun, yo gen yon koken y ap jwe la, kote yo kenbe, y ap di w, y ap fè Jacques Guy demisyone, yo p ap fè l demisyone, se pa vre. Se koken y ap fè pou lè yo fè Jacques Guy demisyone, pou yo ka di yo bay yon bagay. Nou pa konn mesye sa yo rele Jacques Guy Lafontant an. Nou pa konnen l. Nou konn yon sèl bagay, se Jovenel Moïse, Jacques Guy Lafontant, tout gouvènman nou pral voye ale nan wikenn sa la. Wè. Wi, se vre. Fòk nou klè, nan wikenn sa la, Jovenel Moïse dwe ale. N ap di operasyon ki pral demare la, i rele operasyon souke branch pye bwa. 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 Paske Jovenel Moïse tonbe deja, imi l tonbe, s on ti branch ki kwoke l on kote, nou pral bay yon ti tchikin, yon ti pousad pou nou lage Jovenel Moïse atè. N ap di pèp la, barikad yo pral remete la. Sèl diferans ki pral gen nan barikad sa yo, yo pral pi wo! Barikad wikenn sa pral pi wo! E n ap di pèp la, se la solidarite. Pa gen nèg k ap kite barikad ou kounya. Yon nèg grangou, voye yon lòt nèg al achte yon manje ba ou, rete siveye barikad ou. Yon nèg ou swaf, voye yon nèg al pran dlo pou ou, rete siveye barikad ou. Paske Jovenel Moïse, nou p ap kite Jovenel Moïse dòmi. N ap di paleman an, nou tande y ap pale de Guy Lafontant, afè paleman pa enterese n. Pèp ayisyen banm di nou bagay eske nou pap fè yon bòt sou nèg sa yo eske nou pap fè yon bòt sou nèg sa yo sandout m panse ke nou sot gade video a nou wè kijan yon ekip vwayou te regwoupe yo ansanm ap kritike prezidan an enpeche prezidan an travay yap di nou ke barikad se avni nou epi mechan pase yo pa t genyen nan epòk la. Paske yo te prè pou yo fè tout bagay pou yo te rive ranvèse prezidan an. Bon, nou wè batay la ki sa l bay kòm rezilta. Nou wè yo rive asasinen prezidan an. Apre katran asasina prezidan an, en, men ki kote n ye nan yon peyi. Men ki kote n ye, men ki kote bann vwayou yo. Yo mete nou nan peyi. Epi nou menm nou ret la nou pa janm di anyen, nou kwaze ponyèt nou se kòmsi se de rien n'était tout bagay ap byen mache nan peyi. Mwen m poko janm wè yon pèp pasif tankou nou. Yon ekip nèg soti de nil pa, yo moute o kreno, pran laprès pou yo, nou vote yon prezidan, nou mete dirije nou, yo vini, yo enpeche prezidan an travay, yo di prezidan an pa bon. Yo fè nou pran lari manifeste kont prezidan an. Ok. Jiskaske yo rive asasine prezidan an. Nou pa janm kanpe pou nou di bon, sa se twòp atò, nèg sa yo nou sipoze netralize nèg sa yo, nou sipoze stope yo avèk tout demagoji nèg sa yo ap fè nan peyi a. Ok, banm di nou yon bagay. Jodi an la kote André Michel, kote yon seri de nèg m wè k tap fè e manifestasyon vire tounen. Eske kòmsi bagay la se bon l bon konsa ou di mwens m pa tande nèg sa yo pale ankò. Eske nou menm pèp la nou pa gen kòmsi kòmsi nou pa gon kesyon pou n ta poze nèg sa yo pou mal ke yo fè peyi an, pou mal ke yo fè nou antanke pèp. Eske n ap rete kwaze ponyèt nou pou n kite tout sa prale de mal an pire? Kote responsablite nou antanke pèp? E kòmsi nou mete nan tèt nou, yon moun pral soti de nil pa kòmsi vini avèk yon bagèt majik, vin chanje tout bagay. Non! Fòk nou pran responsablite nou antanke pèp. Nou gen travay pa nou pou n fè, nou gen patisyon pa nou pou n jwe. Peyi a p ap leve yon bon maten epi pou peyi a chanje, si nou pa aksepte l chanje. Yon ekip nèg moute tèt nou, yo fè n kraze yon peyi. Nèg yo, yo t ap travay, se pou bòs yo yo t ap travay, pou enterè mesken. Hein? Nèg sa yo se yon pil apatrid nèg sa yo ye, nèg sa yo pa ayisyen. Nou pa t janm kapab konprann ke nèg sa yo pa ayisyen. Nou kite yo fin kraze peyi a, kounya la yo pran madanm yo, pitit yo, yo voye sere nan peyi etranje, y ap byen pase e nou menm nou nan kras, nou fenk kare nan kras. Si se pou jan m wè nou kanpe la a, nou fenk kare nan kras. Li lè li tan pou nou kòmanse poze nèg sa yo kesyon. Ki jan de batay yo t ap mennen? Fòk nèg sa yo ba nou esplikasyon. Li pa nòmal pou nou ap viv nan yon peyi, pou se konsa n ap viv antanke pèp. Tout peyi ap byen mache, nou menm, se kòmsi m te di w e nan yon lòt mond nou ye. Antoulèka guys, m p ap ba nou manti. Wè si nou pa leve kanpe pou n chanje sitiyasyon an, n ap prale 50 an ankò nan sa n ye a la. Ou wè m di 50 an, li ka plis. M pa vle parèt kòm yon pwofèt de malè, alò m di 50 an. Paske an reyalite, m pa wè kisa nou menm nou deside fè pou nou chanje sa, pou nou stope bagay yo. Nèg yo parèt la, nou prè, yo prè pou yo kòmsi pou yo ofri nou 1000 goud pou yo achte konsyans nou. Li pa nòmal. Peyi a pa ka fonksyone konsa. Yon ekip vwayou pran peyi yo kenbe l an otaj. Epi yon gwoup moun menm, konprann, ap byen pase epi majorite pèp la ap soufri. Epi nou panse se yon sèl moun ki ka annik vini ki pral chanje bagay yo. Antoulèka, e kòm mwen menm m ap swiv bagay yo, m wè gen Ayisyen ki konsekan toujou nan peyi a, gen Ayisyen ki vle chanje sitiyasyon yo. Nou ka pran yon egzanp trè klè ki se kòmandan Guy Philippe, m wè ki gen anpil volonte vle chanje bagay yo. E depi lè misye soti nan prizon an, li gen yon sèl diskou. Diskou l genyen se ke revolisyon. Se yon revolisyon ki ka retire nou nan sa nou ye la. Si nou pa akonpanye li, nou pa ede l mennen batay la, nou fenk kare nan mera. E gon bagay mwen m toujou di, m wè nou menm pèp ayisyen, lè yon moun chwazi goumen bò kote nou, nou pa renmen moun sa a. Sa k pase menm? Depi se yon moun ki chwazi sakrifye vi l pou l batay pou nou, moun sa a se li menm nou dyabolize, nou pa renmen moun sa a. Sa k pase menm? M ta renmen nou ban m yon esplikasyon de sa, konpòteman sa a ke nou genyen an. Antoulèka, e m gon yon videyo m pral fè nou gade la. Se la n ap wè kijan nèg isit se yon ekip betizè yo ye. Se nèg yo pap travay, yo fè sa yo vle pandan se tan yap di wi gen bandi yo lage avi de rechèch dèyè bandi sesi sela manti twòp se manti. M pral fè nou gade ti videyo sa epi nap wè kisa m vle di. Nèg sa yo m panse ki kenbe zam nan jodi an la m pap di yo se inosan non men kanmenm nèg sa yo se viktim sistèm nan yo ye. Ann al gade ansanm pou mwen. Konsa l ye la, e Kwadèboukè k ap kòmnse la. Kwadèboukè k ap kòmnse la. Pa nan bare fatra a menm. Avanse w menm. Se pa vini ale. Avanse w, avanse w, avanse w. Bare fatra nan Kwadèboukè la.